Tout boul sen pandan mwa out la. Boul sen sa yo, nou gade ane pase yo pa t respekte, ane a y ap respekte. Bonjou oubyen bonswa, sa depann nan lè w ap gad videyo a. E lè w fin gade l, pataje l, kite like ou sou li. Boul sen sa yo, lè n ap jwe, n ap jwe yon jou avan, jou fèt la, epi yon jou aprè. Nou wè jan lòt boul sen m te pote yo soti. Premye sen nou genyen nan mwa septanm lan, se fèt Sent Filomèn. Sent Filomèn genyen Sent Andre, genyen Leyogàn Diplesi. Boul li se 50 25, w ap marye 50 pa 25. Ou ka fè 525 nan loto 3 chif 0 50. E 5 septanm nou gen fèt Filomiz. Filomiz Pyè. Boul li se 10 77 39. W ap marye 10 pa 77, 39 pa 77, 10 pa 39. E 8 septanm. 8 septanm se fèt Xavier et Nativité de la Vierge et Caridad. Boul Nativite se 82 33 50, Caridad bay 60 62. E Xavier li menm se 40 92. E lè nou rive nan 15 septanm, ki se Notre-Dame Sept Douleurs, boul li se 34 84 e 44. N ap marye 34 44, 34 84, 44 84. N ap jwe boul yo le 14, n ap jwe le 15. Si l pa tonbe le 15, n ap jwe le 16. N ap fè menm jan pou Caridad, n ap jwe le 7, le 8 epi le 9. Yo konn sòti yon jou avan oubyen yon jou aprè. Nou konnen, nou wè jan fèt sen yo, sen yo fete pandan ane sa. 2025 yo p ap fete, boul yo p ap sòti konsa. Men ane a, ann pwofite yo. Paske nan lè sa la, y ap tonbe anpil. 19 septanm se fèt Sen Michel Akanj. Pa bliye ane 2024 la dirije pa Akanj Mikayèl. E anivèsè 19 septanm, boul li se 52 29 61. Marye 52 29, 52 pa 61, 29 pa 61. 24 septanm se fèt Notre Dame de la Merci. Gen Sodo, boul li se 50 42 24, marye yo. 26 septanm 2024, se fèt Notre Dame Bon Secours. Boul li se 82 32 80. N ap marye tou le 3 boul yo. 30 septanm, se fèt Sen Jewòm epi Sent Terèz. Boul Sent Terèz se 30 85, boul Sen Jewòm se 14 86. Pa bliye, ekri m sou WhatsApp nan +55 34 996 53 16 24 pou nenpòt travay. Nou gen savon pou retire giyon epi savon pou atire bon enèji. Ou gen yon moun ki ale, biznis ou pa ka mache, tout sa w fè kont ou ekri nou pou lanp chans.